ye, mastè? Chita non, patnè m, chita non. Konnen n gen bagay pou n pale la, patnè m, nou gen bagay pou n pale. Ebyen, pale non. Yo, mastè, m p ap ba w manti non. M pa ka konprann fanm kounya a menm non. Fanm kounya a gon papa. Fanm kounya a menm, ou menm fèk ap pale avè yo menm. Ou menm konnen w poko konn moun yo menm. Yo gentan pran pil bil menm. M pa ka konprann fanm kounya a kòman yo ye konsa non. Ok, sa pa anyen non. Sa pa anyen non lè on fanm ba w on bil paske mwen menm m p ap ba w manti. Nou tout gen kote nou pa gen. Mwen menm, mwen m gon fason m jere yo frè. Ou konprann? M gon fason m jere yo. Bon, lè yo ban m bil la, m santi m plis alèz frè. M santi m plis alèz wi. Pa manti vre non men. Paske mwen la m p ap ba w manti. M p ap ba w manti. Si m ta di w m p ap kwè. Sa n ap fè la? N ap fè on ti koze la toujou oubyen n ap deplase? N ap fè on ti koze la toujou. Ebyen w ap pale. Shit, m gen ti patnè m ap pale avè m la. Fò m ta mete yon may sou yo, se blòdè kounya yo p ap bay fanm kòb, yo p ap jere fanm, mesye. Sa m ta di l la? Ok, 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 m pral rele l, m pral di l papa m, papa m mouri la. Pou l ka jere m yon monnen la, paske m bezwen kòb apremidi a, m bezwen kòb. Epi se apèl la mwen ki konn fè m strese. Si se pa sa, telefòn nan. Shit, epa l pa pran telefòn nan, mesye. La mesye, dat m ap rele l la. Oh, pran apèl la non, frè. Fè m fè mesye, mesye, se pa pran apèl la. Monchè. Wi, alo? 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 Wi, cheri. Ou pa konnen? Gen yon bagay m t ap di w la osi. Yes, e ke. Anhan, alo cheri, sa k gen? On fanm k ap rele m la. Disponib? Wi. Ou pa tande kisa m t ap di w cheri? Woy, on pwoblèm mwen genyen la wi, on pwoblèm ki tèlman grav. E ou pa konnen, se papa m ki mouri wi cheri, papa m ki mouri. Kounye a m t ap jis rele w pou te ka ede m. Di m non, kisa w ka fè pou mwen la cheri, di m non. W a voye di m sa k genyen, ok cheri, m ap tann ou. Kèt mesye. Sa m ta fè la? Kèt! E vre cheri, papa w mouri? Woy, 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 woy. Pastè, fanm nan di m papa l mouri wi menn. Papa l mouri? Ou t ap pale avè l talè? Non monchè, woy, woy. Sa w gen la? Ou pa ka priye? Ou pa pou moun mouri. Tout moun fèt pou mouri papa. Depi moun nan fèt, li fèt pou mouri, sa k pase? Oh. Pa vre? Woy. Sa k gen? La monchè, w ap kriye menn. Pa kriye papa. Pa kriye, moun nan mouri, li mouri nèt frè. Li mouri nèt. Li mouri nèt. Dja, dja. Li mouri nèt. Yo, ann deplase, ann deplase. Cheri, ban m di w yon bagay. Gad, pwoblèm monte sou pwoblèm cheri. E, ban m di w, e pa pou papa w m ap kriye a non cheri. Se pye m ki kase, e lopital m ye la a. Sa? Pye w kase? Mezyen. Ok, pa gen pwoblèm, dakò. Gade zen, e pa pyès moun kounye a pa ka pran, pa ka pran pou frè. Tande sa nan may menm. Gade kote m, jan m planifye bagay sa mesye, jan m konnen m bezwen kòb la mesye. Epi gade sa. Pa gen istwa. Non se.